Sa va depan de lè nou pral gade videyo a. Mwen salye nou, men se avèk anpil regrè ke mwen vin avèti nou fanatik Newman Production yo ke se pa mwen menm ki ta pran sa. Se pa mwen menm ki ta pran sa. Se pa ou menm ki toujou mete minit, dizon entènèt sou telefòn ou pou swiv chanèl la pou kapab gade videyo nou yo. Mwen vrèman dezole pou sa ke m pral di nou an, men se lavi fòk mwen di nou sa. Gen anpil pwoblèm. Gen anpil pwoblèm ki toujou ap travèse m, men petèt ke nou pa konnen e nou pap janm konnen si tout fwa mwen menm mwen pa ta deside dyaloge ansanm avèk nou. Men, sa ke m pral di nou an, se pa yon bagay kòmsi pou nou pa swiv Newman Production. Okontrè, m ap mande nou sipò nou pou nou kontinye swiv Newman Production. Paske, mwen rekòmanse deja, pwovèb la di, kote cheval la jete w lan, se la ke ou remonte l ankò. Li p ap janm jete w ankò. Men, ou ka pran plizyè so nan lavi, men pa janm eseye dekouraje. Pa janm eseye deziste de rèv ou. E pa janm kite yon moun tou devye w nan sa w ap fè ki pozitif. M sonje depi an 2017, je crois que mwen te kòmanse pasyone pou sinema ayisyen. M te kòmanse avèk chanèl mwen ki se Frederick Production. Frederick Production, mwen te kòmanse ansanm avèk chanèl sa, se Frederick Production, si nou al gade, n ap wè chanèl sa avèk 2390 abòne, yon bagay konsa, n ap jwenn. Yon videyo sou chanèl sa ki a 85 mil view. Chanèl la monetize pou kont li, paske yon jou, pandan m t ap antre lakay mwen, vòlè kenbe m, yo pran telefòn mwen, ebyen kont lan li menm li bloke, m pa janm ka rekipere paske sim mwen te itilize m te ouvri kont lan, sim sa li pa egziste ankò. Mwen te vin kreye Newman Production. Newman Production se yon non ke mwen menm mwen chwazi, se yon Newman se yon non ke mwen chwazi mwen bay tèt mwen, etanke non datis mwen. Pwodiksyon an, se kòmsi se ekip mwen gen ansanm avè m nan k ap pwodui. Ebyen mwen bay chanèl la rele Newman Production. Men, si tout fwa nou wè pafwa gen videyo jan ke pou yo ta fèt, yo pa fèt konsa. Ya, se pa fòt mwen. Se paske Ayisyen pa genyen sa yo rele tèt ansanm. Ayisyen pa genyen sa yo rele kolaborasyon. E se pa sèl mwen menm sa rive, paske se kominote ayisyen, e se kominote ayisyen nou an ki konsa. Malgre ayisyen an li menm, li kite Ayiti, l al viv aletranje, men anyen pa chanje. Anyen pa chanje, yo toujou stil rete moun yo ye a, yo pa gen okenn chanjman lakay yo. Ok, just mwen vrèman dezole guys, mwen vrèman sorry pou sa k pase a ke nou pap jwenn mwen ansent lan ankò, nou pap jwenn rès mwen ansent lan. M te vle kontinye rive pwojè a sou 40 epizòd, men malerezman, se byen malere. Se byen malere ke nou pap jwenn rès feyton an paske aktris yo, aktè yo, yo pa vle travay. Ok, klèman aktè aktris yo, yo pa vle travay. Pou rive nan lavi, il fo ke w travay. Il fo ke w aprann. Paske lamann pa tonbe ankò. Pou w manje yon pen, fòk ou travay pou manje yon pen. Pa gen moun k ap ba ou l si toutfwa ou pa chèche l. Konsèy pa m, m ap pote pou ou, ou menm k ap swiv videyo sa. Se sa k fè m ap mande w yon sèvis. Pataje videyo sa pou l rive jwenn anpil jèn ki ta renmen rive nan lavi menm jan ansanm avè m. E pa janm eseye kite yon moun devye rèv ou. Pa janm eseye kite yon moun detounen w nan chemen pozitif ou. Tout sa ke w ap fè, ou santi li bon, li kapab ede w pou avni w, pa janm eseye kite pèsòn devye w nan sa. Ok? Jis, mwen menm m pap ba nou manti, ke m konn sot travay, paske pa gen moun ki te fèt tou gran nèg, tou milyonè, tout moun ou wè ki rive nan lavi se paske yo travay pou sa. Yo travay pou sa. Yo travay pou sa. Jan ke nou konn ap gade Cristiano Ronaldo, Neymar, Messi, tout gran jwè sa yo, yo travay pou yo rive kote yo ye a. Se pa konsa yo rete yo ba yo tit la. Se pa yon tit yo ba yo konsa. Yo travay pou yo gen tit la. Ou menm poukisa w pa ka travay tou pou ka fè yon pa nan lavi w? Toujou poze tèt ou kesyon. Jodi a mwen la a, ki kote m ta renmen ye demen? Mwen nan echèl sa a, ki kote m ta renmen ye demen? Nan ki nimewo m ta renmen ye demen? Se kesyon sa a pou poze tèt ou. M vrèman dezole guys. Ke mwen kondane m pou m ba nou plezi. Mwen kondane m pou m travay pou nou, pou m pote souri sou kè nou. Di moman ke mwen jwenn yon ekip solid ke mwen kwè ke m ap jwenn. Di moman ke m jwenn yon ekip solid ki di wi, An nou met men nan pat la ansanm pou nou travay. Lè sa m pap jis m pap sispann fè nou soufri. E soufri m fè nou soufri a se pa fòt mwen. M koube m byen ba devan nou fanatik yo pou m mande nou eskiz. Se pa fòt mwen. Pafwa ou konn gen yon ou konn gen yon moun nan antouraj ou k ap k ap mache avè w men ki pa janm fin renmen w vre. Ki pa janm fin renmen w vre. Pa e pa tout moun ki byen ansanm avè w ki ta renmen wè bonè w. Se pa tout moun ki byen ansanm avè w ki ta renmen wè w ap fè siksè demen. Se pou rezon sa a ke mwen menm mwen pap janm deziste nan lavi. M pap janm dekouraje. Paske mwen gen yon rèv. Mwen gen yon objektif. Ou menm ki se yon jèn ansanm avè m, gade videyo sa a, pataje l, abòne ansanm avèk chanèl la. Motive m, mwen menm m ap motive w. Paske m ap travay pou ou. M ap travay pou ou, m p ap dekouraje. Sa ka rive m fane, sa ka rive m pran fay, men m p ap janm dekouraje nan lavi, m ap toujou travay pou nou fanatik yo. Se te Newman Frédéric, atis pa w la ke w renmen anpil la. Mèsi anpil. Ou menm ki t ap gade videyo sa, m ap mande w ba l yon like, kòmante, di sa w panse. Pote yon kòmantè pozitif, ke l se swa negatif, pote l. Pataje videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la. M ap di w mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. much.